Bon, videyo sa se pa videyo tankou m gen abitid fè yo, men m di konsa, poukisa m pa fè l dekwa pou nou menm, pou m ka ede nou, pou nou ka aprann. Paske gen yon pakèt moun ki t ap di m konsa, kijan, èske m ka montre yo kijan pou kreye yon sit wèb, yon shop online, pou yo menm, pou yo ka vann pwodui oubyen pou yo ka fè dropshipping, ok. Videyo sa, m poko mete l non, men m ap gade m wè si m ka jwenn yon ti tan nan semèn nan pou m ka montre nou kijan pou nou kreye yon shop, eskize m, kijan pou nou kreye yon shop online. Bon, videyo sa m ap fè jodi an se yon shop, yon abòne m ap analize. M te pale a misye epi m ap analize epi m di konsa m ap fè l online pito, dekwa pou nou menm pou nou ka aprann de erè nou, ou konprann? Si nou wè jan m analize sit lan epi nou menm tou lè n ap kreye pwòp sit pa nou, jan de erè sa yo, nou p ap fè l. Bon, mwen menm se yon analiz m ap fè pou misye an apre pou m di l kisa pou l chanje, kijan pou l amelyore sit lan. Ok, sa se yon shop misye voye ban mwen, m pral fè analiz lan la. Avan m kòmanse videyo an, m ap di nou, mwen trè fran, epi m ap dirèk, ou konprann? Epi, bon, se sa. M panse kwè konsa ke nou menm n ap aprann tou. Epi, m ta swete ke misye pa blese. Lè m fèk antre nan sit lan, imajine w, ou menm k ap gad videyo sa, si w antre nan yon sit konsa, èske w ap achte ladan l? Pa gen yon moun k ap janm achte nan yon sit sa, paske sit sa li pa sanble yon shop, li sanble yon, m pa konn si nou konn sa t rele fowòm lan, fowòm ansyen yo. Li sanble yon fowòm, fowòm ansyen yo. Dezole, m pa ka ret serye nan videyo sa, paske sit lan fè m ri anpil. Li sanble a fowòm ansyen yo. Ban m moutre nou yon sit ki fèt sou Shopify, ok? M pa konn si nou konn sit sa, se yon sit lan ti jan popilè. Ban m al sou Google. Pou n ka fè diferans lan, ok? Ou menm ki vle k ap antre lan mond e-commerce, m panse ke jan de videyo sa yo, y ap ede nou anpil dekwa pou n ka gon vizyon pi klè, ok? Fashion Nova. M pa konn si n konn sit sa, men sit sa se sou Shopify li fèt, li fèt tou. Ok? Gade pou wè. Lè w antre nan sit konsa, nan shop konsa, ou wè tout bagay lan klè. Ou wè limyè an sèlman, ekleraj lan, ou wè, bagay sa ban m notifikasyon, ok. Ou wè tout ekleraj lan klè, ok. Lè w gade sit sa, lè w gade ekleraj lan, li pa gen ekleraj. Ou wè li tout nwa, epi lan ti jan fèmen. Waw. Ok, premyeman, lè w ap gade, ou wè sit sa li pwòp. Pa gen yon ekriti ke ou pa wè. Wè, logo li pwòp, tout bagay pwòp nèt. Epi, lè w ap gad koulè sit sa, koulè an la avè l. Gade pou wè, w ap wè blan, ou jwenn nwa, epi ou jwenn ti woz sa yo. Woz sa yo, se yon espesyal yo menm yo fè, bagay pou Sen Valanten. Malgre sa, wè woz lan sou nwa, l ale avè l. Lè w ap gade tou, w ap gade logo an, wè jan logo an ye, ok. Epi lè w ap gade imaj sa yo, se imaj ki klè, ki klè yo ye, se imaj sa yo byen fèt, byen travay. Men lè w ap gad sit sa, sit sa pa egzanp, m t ap chèche, si m ap chèche yon pwodui, m ta tonbe sou sit sa, m p ap janm achte sou li, enposib. Ou menm k ap gad videyo an tou, si w ta tonbe sou yon sit konsa, èske ou menm w ap fè sit sa konfyans pou pran kat de kredi w pou w mete sou li? Jamè. Premyeman, lè w antre sou sit sa, kisa l dekri, kisa sit sa vann, pa egzanp? Depi w fèk antre sou li, ou pa wè sit sa vann anyen. Se jis ou wè yon logo, ou jis wè yon logo epi ou wè sa make Aobai. Epi, best way to find the best. Ok. Se sa sèlman ou wè avèk ou ka wè ti katalòg sa ou. Imajine w gade jan sa ye, li parèt sou, kòmsi l sou ekriti. Epi lè w ap gade anlè sa tou, sa pa bon. Sa pa bon, lè w ap gade anlè sa, ou wè li prèske nwa, lan ti jan gri gri dekwa jis pou l ka parèt. Epi gade yon imaj. Imaj sa pa bon. Ou p ap janm wè yon sit wèb mete yon imaj konsa. Epi tou lòt imaj lan m ap moutre nou. Imaj sa se son logo li ye. Ki sit ou pral wè ki, paske espas sa li menm ou wè an, li pa fèt pou logo. Ok, logo an li ta dwe, misye ta dwe fè l, redwi l, m te ka di w 32 pa 32 epi li mete l lan plas sa la. Logo sa la w wè la, li ta dwe parèt lan plas ki la li menm, ok. Epi tou, lè w ap gade premye sa k pase, koulè sit sa pa bon. Konbyen sit ou wè ki gon vye koulè mawon konsa, ok. Sa, li pa bon. Li pa bon, li pa gen okenn ekriti, li pa gen anyen. Imajine w parèt sou yon sit konsa, ki sa w la ou pral, ou pa wè anyen, ou pa wè anyen pou w achte, ni anyen, jous gade. Ban gade pou wè, ou wè jous jogging sa. Koulè sa, m pa konn ki koulè li ye, m pa fò lan koulè, tankou yon koulè mov. Gade yon vye koulè mov. Ou panse ke koulè mov sou mawon. Sa pa bon. Li pa bon menm, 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 menm. Ok? Epi, lè w gade anlè sa la, lè w gade ou yon pakèt vye lis pwodui, m pa konn ki bò lis sa yo mennen w, ban m klike m wè. Bon, yo pa menm mennen w nil pa. Ann retounen pou n ka tounen. Ok. Ann klike sou pwodui sa ankò. Premyeman, pwodui sa pa, imaj sa pa bon. Imaj sa pa bon. Paske lè w ap mete yon pwodui sou yon shop, ou dwe toujou eseye mete yon pwodui ki lan fon blan. Pa egzanp, sa, sa bon. Ok. Men, sa fè sa vin pa bon. Li vin pa bon tou, gade ki koulè mov sa, li parèt sou mov. Sa vle di, sit lan li menm, paj sit lan ta dwe gon koulè blan. Ok? Ta dwe gen gon koulè blan sa yo. Sa yo ta dwe blan oubyen blan, blan e nwa. An reyalite sit sa, si m t ap ba l, si m t ap ba l yon nòt, m te ka ba l, sou 10, m te ka ba l mwen 10. Ok? Menm 0 m p ap ba l non, mwen 10. Sa vle di, sit sa se yon sit pou w mèt li, refè l nèt, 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 nèt. Mwen menm si e mwen te gen sit sa, menm template lan, m t ap chanje. Sa t rele template lan, se estrikti sit lan, li pa tèlman tough, ok? Jan m di nou an, m pa wè sa m te ka analize ankò sou sit sa. Paske sit lan pa gen anyen menm. Lè w klike sou pwodui an, gade jan pri sa yo mete, gade ekriti sa yo pa menm byen parèt, epi vye koulè mov sa pa bon. Anba la, anba la pa travay menm. Epi si m antre, bon gade mwen, m antre nan kontak. Gade, ou antre nan kontak. Li ta dwe ba w bèl paj kontak pou te ka bay li jous, li jous revoye w sou sa ankò. Sa vle di, enposib pou yon moun achte. Sit sa pa bon menm. Menm fowòm yo kote pou tankou bay chat lontan, lontan, lontan yo, yo p ap menm fè l konsa menm. Bagay m bezwen di w a, li di pou sa pa bon. Ann al la mwen ankò. Menm bagay, pa gen anyen ki travay nan sit lan. Sit sa, m pa t menm bezwen pran tan pou m analize l, li pa bon. Ok. Sa vle di, mèt sit sa li menm, konsèy m ap ba li se, kraze sit lan nèt, elimine l nèt epi refè, refè l a zewo. Si w te ka chanje template lan, achte yon lòt template oubyen m pa konnen, jan m wè sa, se si se yon template gratis li ye. Gen bon template gratis tou. W ap jwenn. Jan m di w lan, pa gen anyen ankò pou analize paske lè w klike la yo, tout lyen yo voye w lan yon, lan menm kote. Menm sa la li menm, m pa wè l pa bon anyen gade. Gade yon pwodui, ki jan w wè pwodui sa parèt. Ban m montre w lòt paj sa yo. Gade, wè sa, wè jan tout sa yo, jan l bèl, jan bay imaj yo byen travay. Jan m pral di nou an, e pa pou di nou pral di konsa, tankou mèt paj sa li menm, li gen kòb oubyen l pwofesyonèl. Mwen menm, mwen fè anpil paj, mwen fè, m p ap vante tèt mwen non. E pa pou m vante tèt mwen, m fè anpil paj, anpil paj. M fè paj pou moun, m fè plizyè shop online pou mwen tou. Yo 2 fwa pi bèl ke sa. Ke sa wi, yo 2 fwa pi bèl, ok. Sa vle di sit sa se yon sit ki byen travay. Imaj, lè w ap fè imaj, m byen travay imaj. Gon videyo m ap fè tou pou m montre nou kijan pou nou kreye yon shop online de zewo jiska pou moute sit online lan, se yon bagay ki ka menm pran m 45 minit, maksimòm inèdtan, ok, pou fè l. Men, mèt sit sa, epi moun ki fè sit sa, sa m ap voye l fè tou, pou l al sou YouTube, pou l kòmanse aprann, oubyen tou pou l al sou Google, pou l kòmanse ale lan lis sit e sit ki shop ki gen pou l gade, pou l gade epi pou li menm pou l kopye. M pa di kopye kole non, men eseye fè sit yo sanblab konsa w ap pratike, w ap pratike. Men sit sa, m pa menm, sa pa menm yon bon analiz paske m pa wè anyen ke m pral analize. Se kraze sit lan nèt. Bon, videyo sa, m pa konnen si nou renmen jan de videyo sa yo pou m te ka di w fè yon analiz sit. Si ou menm ou gon shop moun la ou bezwen m fè yon analiz pou li, m ap fè yon analiz, mwen trè dirèk, epi si gon bagay pou amelyore, m ap di w sa pou amelyore. Pa egzanp, sit sa li menm li pa gen anyen pou amelyore. Gen sit ou ka fè, li bon, li gen kèk ti erè, epi m jis ba w konsèy kijan pou amelyore l, men sa, sa pa bon menm, li pa gen anyen pou amelyore, se jis ke kraze l nèt, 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 epi refè l, refè l. Blòdè pa m, dezole, men sit sa pa bon menm, se yon sit a refè o konplè. Sa m ap konseye w, jan m wè w fè sit sa, se si ke ou pa gad videyo. M ap konseye w ay gade videyo sou YouTube, paske gen yon pakèt videyo sou YouTube kote yo moutre w kijan pou w kreye sit wèb. W ap jwenn yon pakèt bèl videyo an fransè ke yo fè. Gade pou w wè, an apre pran tan w tou. Paske lè w ap fè yon sit wèb, se fò w konnen gen moun ki pral achte sou li, gen moun ki pral peye a vrè kòb. Si w prè pou w ankese kòb sa yo, fò w prè tou pou w met tan w pou w fè yon bon sit. Epi, tchaw!